Bonjou! Oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Jodi an Comar voye di nou ke apati de, alò, se pa apati, e bon mwen, jodi samdi, jodi an konbyen, jodi an 30? Anyway, le 3 novanm, Comar pap fonksyone pou bay randevou. Nou konnen nou te konn al pran randevou nan stad lan, Estadio Olímpico. So, yo voye di nou ke nou pa bezwen ale le 3 e se novanm lan la, nan stad lan ankò paske yo pap bay randevou. Yo ap fè ti netwayaj. Netwayaj lan se pou koz sanitè yo. E donk, yo pap atender a público, sètadi ke si w te gen plan pou te al dòmi devan Comar la le 2 pou le 3 pou te pran randevou, ou pa bezwen pèdi tan ou pou ale paske yo di w ke yo pap bay randevou le 3, yo pap fonksyone. Asireman, apati de le 4 novanm, ou kapab toujou ale pou ka toujou pran randevou, menm jan nou te konn fè l lan. Asireman, nou gen moun ki eksplike nou kijan yo te konn fè l. Se ale, men toujou gen anpil moun, e sa fè gen moun ki konn al dòmi devan stad la. Donk, kounye a ou menm ki te gen pou ale, si w te gen pou ale le 3, ou pa bezwen menm pèdi tan w pou ale. Ou sipoze ale le 4 pou kapab pran randevou nan Comar. Randevou a se pou ki sa l la? Randevou a se pou nou pou yo kapab e ba w yon lòt randevou pou al pran pwotokòl lan. E lè w al pran l devan Comar la, yo ba w yon randevou kounye a la, epi apre pou yo etidye ka w lan, pou yo di w ki sa k ka fèt, ki sa k pa ka fèt. Men sonje m te di nou sa deja, nou menm ki Meksik, lè nou ap pase entèvyou a, toujou bat pou nou bon ladan l, toujou bat pou l soti pozitif, paske lè l soti pozitif lan, asireman, y ap ba w yon rezolisyon ki di pou imigrasyon ba ou rezidans pèmanan. Rezidans pèmanan se yon gwo avantaj ke li ye nan Meksik, paske nou konnen avèk ti kat 1 an an, se pa tout kote ou ka ale avè l. M toujou di nou sa, e andedan Meksik, ou p ap ka sikile andedan Meksik, sèlman ou ka sikile andedan Chiapas. Asireman gen moun ki fè l, yo pran chans, yo rive sou fwontyè avè l lè yo gen ti kat lan, men si yo kenbe w tou, yo ka kite w pase se chans pou ou, konsa tou yo ka pa kite w pase. Donk ou oblije fè pridans nan moman ke n ap pale a la, imigrasyon bay anpil pwoblèm, si w gen ti kat lan, ou ka toujou ale wi, ou ka toujou pran chans ou. Men ou p ap ka pran avyon avè l, ni ou p ap kapab ale legal legal avè l. Paske depi leta kenbe w, y ap di w se sèlman pou Chiapas li ye. Paske li make visitante. Se pou eta Chiapas lan sèlman w ap ka rete avè l, ou p ap ka ale sou zòn fwontyè yo. Men, gen moun ki ale ki pran chans yo, yo bon. Yo pase san danje. Men si pa egzanp yo ta voye w tounen tou, yo ta depòte w Ayiti, gen moun ki gen ti kat 1 an ki antre Meksik san danje. Y achte tikè yo, yo antre. So, mwen gen moun ki fè l, alò, èske m ka di kiyès? Non, m pa bezwen di kiyès. Men gen moun pa m ki fè l, alò, plizyè moun ki fè l. E nou menm k ap gad videyo sa tou, asireman nou gen kèk moun nou ke yo te depòte, ki te gen ti kat 1 an Meksik lan, yo retounen Meksik avè l san danje. Men toujou bat nou menm ki pral pase entèvyou sa la pou nou bon nan entèvyou an, pou azil nou kalifye, pou yo kapab ba nou rezidans pèmanan. E asireman nou konnen l deja tou, nenpòt timoun ki fèt sou teritwa meksiken an, li se meksiken, e ou menm ki papa l la tou, nenpòt ki jan, ou jis ale avèk ak de nesans li, avèk kèk lòt ti papye y ap mande w nan imigrasyon, y ap ba w rezidans pèmanan. Paske depi timoun nan fèt sou sòl meksiken an, li meksiken, ou menm ki paran l lan, otomatikman, keseswa eta ke w te ye an, y ap ba w rezidans pèmanan. Donk, se yon gwo avantaj ke Meksik bay. E si Chili te fè l konsa tou, anpil moun t ap kontan. Men asireman, Meksik, li fonksyone diferan avèk Chili. Donk, e, ann ale, e lè w gen rezidans lan tou, rezidans pèmanan, ou ka rantre fanmi w. Depi w ale nan Comal la, bon, gen kote ki pa gen Comal tou, ou kapab jis ale nan imigrasyon, y ap gide w, y ap di w tout sa pou w fè, epi y ap ba w otorizasyon pou rantre fanmi w. Fanmi, lè nou pale de fanmi, nou pale de manman, papa, pitit, madanm, mari. Asireman, ou ka gen youn nan moun sa yo ke w vle antre, donk bat pou bon nan azil ke w pral mande a. Right?